Pitit, m pa konprann nèg Brezil menm non. Ou ka wè? Ou ka konn yon seri de tenis nan pye yo. Mwen, mwen premye peyi pou m wè moun ayisyen renmen met bagay fake konsa. E, y ap mache tenis yo fon bò, pye yo fon bò, ou menm. E, gade, e. M pa konprann bagay sa menm. E sa k pi mal la, yo di yo pa gen bòt. Ou pa konn wè, yo toujou avèk t-shirt sou yo. Yo tankou moun ki pral jwe foot. Kote yo prale yon t-shirt ki sou yo. Epi yo pa edike. Depi w wè yo sot travay, dòmi, yo pa pral lekòl, yo pa chèche anyen pou yo fè, epi yo bezwen fanm. Wa douko, wa douko pa w! Hey! Nèg sa yo douko pi mal ke fanm. Bon, dwèt yo pou ta gade la. Lè w ap mache avè yo konsa yo rete. Oh, se ap bat ou. Hey! M pa konprann yo menm non menm. Non, sa vre, Brezil la la, bagay la grav, pa gen. M genlè ap ret selibatè, m genlè ap ret vyèj la mwen. E n ap wè ba ou non sèm. Yo tèlman konnen yo raz, dèfwa yo wè w y ap gade w sou kote, yo pa ka rive sou ou. Yo pa konn koze. Yo tou. Yo pa konn koze. Yo tou wè la pa la yo. Menm. Ah! M pa konprann yo menm. M pa konprann yo menm. Genlè sa yo sot lwen nan Ayiti a. Yo pa pran avyon sou bourik yo vini. Pa touye m. Sou bourik wi. Sou bourik yo vini. Bon, sa k pi mal la, m te. Ou pa konprann anyen, yo pral legliz yo met vès epi yo moute bekàn. Ey, ey, tande, lè yo nan kay yon fanm, kay la divize, sa vle di. 50 50, sa ye, ak sè yo ak manman yo pou yo rete kounye, kounye, m sot nan peyi m kounye a pou paran m peye lajan. Mezanmi pou divize kay 50 50 wi. Sa e derespektan. M pa gen pwoblèm, w ap peye kay la 50 50, w ap fè manje, w ap lave. M ap ret vyèj tande. M ap ret, woy. Pa di l konsa. Non monchè m ap ret vyèj woy. Ay di m pral nan kay yon nèg fò m peye gade ti kay la 500 yès m ap bay 250 wi. Bon betize yo ka di w konsa. Makèt. Ba, wi. Ba yo katon yo pral touche pou. Men misye a misye pa w. Non, e chèche, yo menm ki vin chèche nou menm nou pa vin chèche. Ah. Ka grav Brezil, ka grav. Epi sa san kontan ye. Dèfwa sa ou wè ki resi met yon ti rèd sou li a. E tankou se ak sant savon l ret sou li. Yo met fake twòp, yo met fake twòp. Fake la bon, Epi tou ekipman ankò. Ou konnen gen dwa yo pa gen kòb pou achte bagay sa yo, men yo ta lave li, yo ta pwòp. Yo santi fò. Bon, men manman men ba. Yo fè Brezilyen ap pale tout ayisyen. Yo santi fò. Epi yo pa menm konn kòman pou yo kòmanse pale ansanm avè w. Yo pa konn kòman pou yo abòde w. Yo tankou gwo bouwo menn. Ah. M pa konprann nèg sa yo menm. Non, ka grav. Non, kot moun sa yo soti? M gwosè vant yo, mwen. Ou pa ko konn. E yo di yo pa gen devan yo pou yo viv tou non. Yo pa gen yo pa gen devan pou yo viv. Epi yo djòlè. Wi. E yo djòlè tou wi. Wi. Yo pouse kò yo wi. Wi, wa konnen son, wa konnen son afè. M pa konprann yo. Wi. Epi tou yo frekan, y ap pale fanm Brezil mal, y ap di yo pap abiye, yo pap sesi. Yo pap bay lajan, yo bezwen bèl fanm. Dèfwa fi a e pa lèd li lèd vre non. Yo pap ba yon goud non. Yo pap bay lajan non epi yo toujou bezwen bèl fanm. Kite ou menm ou fè yon ti efò la, yo fin fou dèyè w. Ah, gen de bò lakay la ou menm, gade wè. Annik sot travay antre nan kay la. Tout sa yo santi fò. Epi yo sot nan, yo sot travay nan vyann nan yo pap benyen yo pral dòmi san benyen. Wi. Gade lè yo moute bis la yo gade lè yo kanpe konsa gade wè. Twa zwazo. Mwen renmen afè kare pa rive sou mwen papa. Oh dan di. Bon m di w m ap ret vyèj. Wi ya. M ap ret vyèj wi. Genlè fò n degaje nou konn kite peyi. Eh, yo pa manti. Se pa sa m ap ret vyèj.